Kadilak lage sa cho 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 cho. Etchenmay lan endistri mizik ayisyèn nan move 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 gen bagay ladan l. Yow bif sa, bif sa, Kadilak met bif la sou do l. Si n ap konstate yon videyo misye lage la nou konnen gon ti takotak antre li menm ansanm avèk Anie Alerte. Anie Alerte ap tire pwen sou stage, misye di mwen m ap frape w mizikalman. Paske de mizik m viv e mizik ki tout mwen e mizik ki pale pou mwen, m pral frape w trè serye. Misye lage yon ti bout nan mizik lan sou TikTok, sou tout platfòm rezo sosyo yo. Misye te gentan ap fè buzz avèk challenge sa yo, tèlman moun te anvayi. Si w gade sou paj Facebook ofisyèl misye a, li poste yon pakèt, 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 pakèt challenge sou li, san konte sa sou TikTok misye pa jwenn. Antouka, misye reponn avèk yon videyo la, guys, m pap ban n manti. Yow, videyo pwòp, videyo a clean, Kadilak fre man. Misye di gade m ap frape w, m ap, yow, misye di Anie Alerte m ap frape w, m ap frape w pwòp, m ap frape w an granmoun. Misye gen yon mikwo, bagay yo rele, kòman yo te rele bagay sa yo lontan? M pa sonje non, megafòn yo te konn rele yo. Bagay lontan m te konn wè misye kenbe l nan men l, bagay moun yo konn ap vann konprime. Bagay sa yo, misye kenbe nan bouch li, epi l ap pale nan tèt Anie Alerte. Misye vag, l ap pale pou wè gen moun ki kanpe, k ap ri Anie Alerte. Li di, gad jan, gad jan, gad jan, gad jan, gad jan fanm sanwont, nèg a pa sou bò w. Ay, sesi, sela. Se kòmsi se avèk Anie Alerte moun yo ap adrese yo, jan yo sezi. Nou ka gade yo nan imaj lan. Mesye, mizik la bon, sa tou gòl. Kote m plis renmen l lan, misye fè yon melanj twoubadou avèk konpa nan fen mizik lan. Adje, adje, Bondye, ki mele m, ki mele. Yow, met respè devan non Kadilak, fanatik Kadilak yo, fete, fete, fete. Nou ka al gade videyo a li sou chèn YouTube atis lan. Se a felisite, Kadilak frape sa tou gòl. Pa gen deba sou sa. Misye pwouve li son bèt men nan endistri an. Misye pwouve li konn ekri. Misye pwouve tèks li yo. Gade, sijè a, tèks la chita sou sijè a nòmal. Felisitasyon avèk Kadilak. Videyo a sou chanèl atis la, nou ka al gade l. Jan n ap gade imaj yo ap pase la, bèl bagay men. Se menm ti mesye ki fè videyo pou Wendyy yo ki fè videyo a, paske nan fen videyo a m wè menm tag ki nan videyo Wendyy a, videyo l fenk lage a, se li menm m wè nan fen videyo Kadilak lan tou. Se menm nèg yo ki filme, ki choute videyo sa a pou Kadilak. Trè pwòp, misye trè pwòp, bay milyonè. Kadilak di Anie ou menm ou sou stage w ap ranse gade, m pral frape w mizikalman e m ap ba w yon bagay ki pwòp. Met bouda w yon kote. Èske n la? Mezanmi se t on plezi al sou chanèl atis lan gade videyo a enjoy avèk atis nou Kadilak bon bagay brother m renmen sa man sa yow on top felisitasyon ankò yn fwa bèl videyo mèsi tout moun ki te gad videyo sa n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò pou yon pi bèl pi bèl pi bèl avi de atis yo k ap frape serye nan HMI lan la. Tchaw, n ap kwaze yon lòt fwa. Blo pa fè nou vre.